konstitisyon ki di aklè kouman pou peyi an dirije. Li te kote li te konfye Leta peyi a bay 3 pouvwa, egzekitif, palman, jidisyè. 3 pouvwa sa yo, se 3 wòch demokrasi pou okenn moun pa sezi souvrènte peyi a, pou okenn gwoup moun pa vòlè richès pèp ayisyen. Jodi a, okenn nan 3 pouvwa sa yo pa egziste jan konstitisyon an tabli pou yo fonksyone. Gen yon ti gwoup ki mete ansanm pou mete konstitisyon an sou kote pou yo ka tounen ak pouvwa diktati, pou yo ka vòlè tout richès peyi a pi byen e pou yo kontinye mennen tout kategori sosyal ak ekonomik peyi a nan fayit tankou mawoule k ap mennen yon kolòn bèf labatwa. Fanmi Lavalas pa dakò pou okenn gouvènman mete konstitisyon an sou kote pou fè sa yo vle ak peyi a. Konstitisyon 87 lan, ke nou tout dwe respekte, di, aba diktati, aba dekrè, aba eksklizyon, aba diskriminasyon, aba okipasyon, aba inyorans, aba maladi, aba lamizè, aba grangou.